Èske w panse yon Ayisyèn t ap janm pran chans fè yon bagay konsa nan peyi Brezil? Èske w panse yon Ayisyèn gen kouraj sa a? Ou ta renmen konnen de kisa n pral pale la? Pa bliye swiv paj k ap bay videyo sa e chanèl YouTube paj la. Se yon aktyalite k ap fè anpil pale anpil nan jounal Brezil. Se yon Ayisyèn ki ap viv Curitiba ki nan eta Paraná. Li ap travay antanke resepsyonis nan yon otèl depi 3 zan. Jodi a se te jou lib li, travay li ba li, li te pwofite al regle kèk aktivite pèsonèl li te gen pou li regle. Pandansetan li antre nan yon loja, jan nou konn di an tankou yon komès oubyen yon shop. Se le moman li ap ekri yon mesaj avèk yon kòlèg li, epi yon vòlè ta pral pèdi rezon l san fwa ni lwa, li ta pral atake ayisyèn sa. Pandan ayisyèn nan avèk telefòn nan nan men l ap mande zanmi an mesaj, le moman vòlè a pap li pran telefòn nan. Pou li menm li panse ayisyèn nan pap reyaji, ayisyèn nan pat menm panse ni 1 ni 2, li pap li pati dèyè vòlè a. Epi li pran telefòn nan nan men li, epi li metrize vòlè a pou jis lapolis vini. Ou pral di èske sa son fi oubyen sa son gason? Paske aksyon ke ayisyèn sa fè a, nou konsidere l kòm yon ayisyèn ki gen anpil kouraj, ki se yon vrè konbatant. Telefòn sa ke li te achte kredi, li apèn fin peye telefòn nan. Vòlè sa pa t konnen kisa l te fè, ki sakrifis li te fè pou l te achte telefòn nan. Se konsa l ta pral met tristès nan kè l, men ayisyèn sa, se yon ayisyèn ki te aktiv, li pa t bay vòlè a chans pou li te pran telefòn nan. Li di telefòn pa m nan, pa m nan m te achte a kredi a m fin peye l la pou m fè w kado l konsa, jamè, non, non, non. Vòlè du diable, voleur du diable, ou p ap pran telefòn nan. Malgre Brezilyen an t ap mande Ayisyèn nan padon, m rekonèt sa m fè a, padon, li di non. Ayisyèn nan pa leve sou li. Konsa Ayisyèn nan te bay vòlè a, li di vòlè a konsa, se pou al chèche travay, se pa vòlè afè moun. Nou konnen nan moman pandemi an ap frape anpil peyi nan mond lan, bagay yo vin pi difisil. Gen anpil moun ki pèdi travay yo, gen anpil moun ki nan difikilte e moun ki te konn ap vòlè, vòlè pi rèd. Yo fè fo sit, yo vòlè pi rèd. San anpil pale anpil, ban m kite nou ansanm avèk repòtaj la pou nou kapab wè kijan sa pase. Sim, me perdoa. O cara confessa que fez. Ladrão do diabo. Por que você sai na rua pra roubar? Me perdoa, me perdoa. Você tem que trabalhar. Em nome de Jesus, me Agora você lembrou de Jesus Cristo, né? Eu tô correndo atrás de grana ainda nessa merda. Eu sei, é o diabo que tá fazendo isso. Agora ele lembra de Deus. Agora ele culpou o diabo, é o diabo que tá fazendo isso. O capeta deve estar tão revoltado. Eu falei, rapaz, todo mundo coloca a culpa em mim. E aí chega a polícia militar. O nosso repórter Marlon Santiago conseguiu encontrar essa mulher e teve uma conversa com ela. Vamos ver? A polícia tá vindo. Ok. A polícia vem, já solta ali esse vagabundo. Já solta esse vagabundo. Meu Deus, o que eu fiz, irmão? Não, você tem que Eu fiz, eu fiz, eu sei, me perdoa. Ficar preso. Ladrão do diabo. O vídeo gravado por populares mostra o criminoso já deitado no chão, imobilizado pela vítima. O ladrão pede desculpas pelo crime, mas acaba preso em flagrante. Ele roubou meu celular. Quando eu saí. Me perdoe. Não, ele não vai perdoar. Um safado. A vítima é Altamise Lewis, essa haitiana de 36 anos. Ela tinha acabado de ter o celular levado pelo Gabriel Ricardo Pereira, que ela mesmo conseguiu prender. Por que você sai na rua pra Me roubar? perdoa, me perdoa. Você tem que trabalhar. Em nome de Jesus, Não. me perdoa. Tem que sair Eu sei, eu tô correndo atrás de grana ainda nessa merda. Eu sei, é o diabo que tá fazendo isso. Não. Altamise aproveitou a folga para resolver alguns problemas no centro de Curitiba e estava com o celular em mãos desta forma, mandando uma mensagem para uma colega. Foi nesse momento que o ladrão passou, tirou o aparelho da mão dela e saiu correndo. A haitiana não pensou duas vezes, correu atrás do marginal e conseguiu mobilizá-lo. E ali ele não saiu mais, né? Ficou debaixo da senhora ali até a chegada da polícia. Isso, eu entreguei ele para a polícia. Ele me pediu perdão para eu poder soltar ele, para ele não ficar preso. Eu não tenho como para soltar ele. Só eu tenho que entregar ele para a polícia. E ali fez força, não deixou escapar de jeito nenhum. Eu vi que ele tentou, né? E ele tentou escapar, porque depois que ele, antes ele caiu no chão, ele tenta de escapar. Eu segura ele atrás, depois ele caiu no chão. Eu segura ele com força. Altamise disse que a infância pobre que viveu no Haiti ajudou a imobilizar o ladrão. E a gente, desde pequeno, a gente foi como criado com homem, porque eu sou três moças e seis irmãos que eu tenho. A haitiana trabalha como recepcionista de hotel em Curitiba há mais de 3 anos. Ela havia terminado de pagar o celular neste mês. Eu acabou de pagar meu celular, eu não tenho como deixar ele ir com meu celular. Então ele pegou na pessoa errada. Eu não vou deixar ele ir com meu celular. No vídeo é possível ouvir Altamise dando um conselho para o ladrão. Porque você sair na rua pra Me perdoa, me perdoa, Você tem que trabalhar. Em nome de Jesus, você me perdoa. Tem que sair, bater pé na rua e procurar um emprego para a gente poder sobreviver. Porque agora é um momento muito difícil para todo mundo. A haitiana disse ainda que pensou em liberar o ladrão, mas tinha certeza que ele iria fazer outras vítimas. Eu não pude soltar ele porque ele podia achar outra pessoa que está com o dinheiro ou alguma coisa, porque esse é o trabalho dele. Isso que ele fez todos os dias. Soltar ele, ele fugiu, depois se ele descer mais para baixo, ele acha outra pessoa, ele vou roubar de novo. A polícia tá vindo. Ok. A polícia vem, já solta ali esse vagabundo. Já solta esse vagabundo. É forte a senhora, hein? Sou bem forte. O rapaz se deu mal desta vez. Sim, ele já vai, ele não vai, acho que ele não, esse não vai acontecer mais. E se acontecer de novo, a senhora vai mobilizar o ladrão novamente. Se tem sorte, eu vou fazer de novo. E ninguém sai de baixo, né? Não. Ô, Altanise, um beijo pra você. A telespectadora do Tribuna. Terminou recentemente de pagar o celular, eu achei que era a primeira.